Anndan, e pou bagay m te fout voye w achte? Ou konnen sa m te voye w achte a ban mwen deja? E petèt ou pa la fè. E a voye m te voye w? E sa w vin fè la? Gen lè w panse si se fè dam nan dekouvri ke m ta fè w pase mizè m ta pral pase a manman m ap ba l manje. Bon timoun sa yo m pa konprann yo menm non mesye. M vin pale avè yo m wè yo pete kouri yo ale. M konn sa m pral fè wi. M pral chache konnen ki bò yo rete. Timoun, kòmè Nice m kite nou ak lòt ti pèp la. Sitou, mèt la te bay yon devwa. Fò nou ay chita pou nou fè devwa a. Sa nou di? Ann ale non. N ap byen fè. Wi, paske lè n al lekòl la, pou mèt la pa kale nou. Oke? Ann ale pou n al fè devwa a timoun. Paske rive wi timoun. Enben n ap al chita la wi. Enben, se la pou n al chita. Bon mesye dam, kòm nou te vini la pou nou te travay, mete kaye yo deyò. Chache devwa a. Chache kote devwa a. Alò, timoun yo ap etidye. Bon, men kote ou? Etidye epi ap etidye. Fò ou pa konnen leson an tou. Mwen ale kote ou. Bonswa. Bonswa. Kòman nou ye? Nou byen. Pa etidye sa, pa etidye sa pa regle anyen non. Epi n ap fè bagay. Wi, nou pa menm sou travay menm. Epi kan se nou k ap travay. Men etidye sa pa bon mesye. Sa k fè li pa bon? Ou vle aprann lekòl wi, wi. Ou pa sou lekòl non, se bagay a malandren w ap regle wi. Kòman w fè bagay lekòl la? Wi, epi ban m kaye a ande. Sa w gen, bagay lekòl madanm nan. Ban m kaye a. Lekòl. Poukisa la? Mwen m bèl etidye. Wi, w al ak kaye a. Non, m al voye chache kaye a, m prete yon kaye ou konn ou bay a la tou. Wi, wi, m pa ka ap etidye, epi malandren an soti kote l soti, li vin pran kay a nan men m, paske nèg sa yo se nan lari a yo ye, yo pa vle renmen etidye fè devwa. Non manmè, voye chache kaye a nan men m. Wi manto, m ap voye chache kaye a nan men l tou, m ap di l sa li voye chache kaye a nan men l. Ebyen nou deplase kounye a pou n ale. Ebyen, ale non. Cheri, sa w gen m ka ede w? Ti cheri, sa w gen? Kijan m ka ede w? Cheri, sa w gen? Gade tout la. Sa w gen? Esplike m sa k pase ti cheri. Kòman m ka ede w? Ti cheri. Pale ansanm avè m, kijan m ka ede w? M tèlman bouke la. Istwa sa tèlman long, m pa konn kòman pou m Ebyen, esplike m non cheri, si m ka ede w yon fason, m a ede w. Esplike m, di m sa k pase. M pa ka di ki sa k pase m, istwa sa tèlman long. Ebyen ti cheri, se ou menm k ap di m si m ka ede w yon fason pou m ede w, ou pa ka. Ebyen fò ti chita m a esplike w. Sa k pase w? Se yon istwa ki twò long, m pa konn kòman m ka esplike w li. Mèt di m sa kann la manje nan m de kann ak la soup. La gen pwoblèm ak sa. Se mwen ansanm ak yon sè m ki t ap viv. Manman nou te mouri. Depi lè m fèt, m pa wè manman m, m pa wè papa m. Se mwen ansanm ak yon sè m ki ap viv. Donk, se lavi nou t ap chache. Nou te dèyè lavi, nou te mande nan lari a. Se yon moun nou te lakay, nou te vòlè yon bagay. Moun nan bare nou. Epi nou kouri. Sè m nan disparèt. M pa konn kote l fè, kote l pa fè. Men chèf la te pran wout lè mesye a te bare nou. Nou te kouri. Men chèf la fè wout. Depi lè sa m pa wè l. Se mwen sèl k ap viv pou kò m. Se mwen ansanm ak li ki t ap viv. Men kounye li pa la, m pa konn kòman m ap fè viv. Se mwen sèlman k ap viv. M gen 3 jou depi m poko manje. Menm benyen m pa janm benyen, sèl rad sa yo ki toujou rete sou mwen. Menm dòmi m pa dòmi, nan lari m ap dòmi. Mwen sèl m k ap viv nan peyi a, m pa gen fanmi. Manman m mouri, m pa janm wè manman m pou jis kounye a. Se mwen ansanm ak sè m nan ki t ap viv, men kounye a m pa wè l, m pa konn kòman m ap fè. Istwa sa biza, men yon bèl timoun tankou w gen avni dèyè w toujou. M pa kwè pou tèl manyen afè moun jis yo tonbe kouri dèyè do w, jis w ap pase move tray. Ebyen ti cheri, mwen se yon moun ki pa la pou m fè moun abi. Kòm ou nan lari, mwen menm ansanm avè yon gran sè m ka viv nan kay, m ka pou m mete w nan kay la lè w vle, lè w deside pou soti a w ap soti, p ap gen okenn pwoblèm, w ap alèz nan kay la. Ebyen ok ti cheri, èske w deside vrèman vre pou al ansanm avè m? Paske w ap alèz, mwen pa renmen wè yon jèn parèy mwen ap pase mizè. Pa gen lechwa, m ap oblije ale, men sa k ap domine m pa konn kote sè m nan ye, kòman l ye, kòman l dòmi, m pa konn ki bò l ye menm, se sa k ap trakase m. E m pa ka viv san li, paske se sèl li m gen kòm fanmi. Sa vle di la m pa konn kòman m ap fè viv san li, paske depi lè m fèt sa ke m wè, m p ap ka viv san li. Ou pa ka kite pwoblèm nan domine w konsa. Fòk nou antre.